Se, sa w gen, m pa konprann je w non mwen, m se Vandja mwen. Epi m te frape je m avan yè. Pandan m t ap fè netwayaj nan chanm mwen an, epi tou, yon bagay tonbe anlè je m, epi m frape. E ou pa di m sa? Ah, sa te pase pa oubliye, poukisa? Ou pa oblije di w tout bagay. Ooh, manmi, e pa tout tan e la pou n ap vin chita non. Paske gen moman tou fò n al fè ti pwogram pisin, ou konprann sa m di w lan, fò n al nan ti ba. Bon m di w cheri a, te gen yon zanmi m ki te envite m nan yon jounen. Men sou zòn nan, pi wo yo. Men m pa konn si w ap dakò. W al nan jounen a fè m cheri. Wi, men ou prale tou, m pa t ap janm ale san ke w pa ale. Oh cheri m prale. Hey! Nou pral fè la bèl nan jounen sa. Pa manti non baby. Wi, se kiyès? Oh, antre non, pòt lan ouvri wi. Oh, gade, gade jan w bèl papa. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? M anfòm. Aprè sa, di m non. M pa ankyèt di w sa w regle, sa w fè. Si w te bezwen m, ou bezwen m. Bèl w ap bèl sèlman. Mwen sèlman k ap bèl, mwen pa bèl. Chache wè m. Ah, ou konnen m pa renmen mache. Ou pa renmen mache, timoun legliz sèlman w ap fè. Kòman sa Roro? Pou m chita avè w pou fè m ap manyen w, ki bagay sa? Cheri, mwen pa wè sa w di a non. E pou sa w t al lakay mwen? Pou te twonpe m avèk nenpòt moun li te ye a? Poukisa? Kot fanm k ap vin manyen m nan? Kòman sa? Kote li? Oh, kòman kote li a? Bon, men m pa wè moun nan epi w di konsa ke m gen moun k ap vin manyen mwen. Je l chèch, li rizye wi antanke yon jèn gason. Ou genlè pa gen nen nan figi w non. Mwen menm ki merite sa cheri. Oh. Gade, men gade, gade, gade. Ou genlè pa moun non. Hein? E pa moun ou ye non. An palan de sa non, di m kisa w fè, kisa w regle menm? M pa fè anyen. Ou pa fè anyen? Lòt la ou fè ti dam misyonè. Ay manman e dam misyonè li ye. Non, mwen ou genlè konnen dam misyonè. Kòman mennaj ou ye? Nan ki lo w ap mete m la? Oh. Ou konnen m gen mennaj, m te di w m gen mennaj. Kòman si w gen mennaj lan? Èske m te prezante w yon moun m te di w e mennaj mwen? Ou di m pa yon mennaj. Ok, kiyès ki mennaj ou? Nou met fen a pawòl sa. Kounye a si w gen yon lòt bagay pou di m, m ap tann ou. Kot ti diri 100 pay la? Ki ti diri 100 pay sa? Wowo? Enben w fou? Mwen m pa t konnen rele diri 100 pay, m konnen wowo l rele. Oh, kòman sa? Sa w ap di konsa? Ou konnen m renmen wowo trè byen. Pou kilè w ap jere sa mwen? Di m. Kilè w te di m renmen wowo sa? Oh, m te di w sa deja, ou bliye? Dada, rete w tande. Se zanmi m ou ye kòkòt. Jere, jere baz ou. Jere w? Wi. Ban m di w, ou wè wowo? M tèlman renmen frè m nan, m pa kwè m t ap renmen l nan nenpòt bagay. Kounye a ou menm on moun lage w e ou nan wè ti Wowo inosan sa, m ka lage l nan men w? Nou menm gason moun pa sipoze fè byen avèk nou antanke. Kòman m distrè a? Gade m, ou wè m se yon moun ki ka distrè, gade m men. Ou wè m se yon moun ki ka distrè? Ou konn bagay sa fè m mal? Ou konn sa k pase? Kot moun nan? Ou konn sa k pase? Ou di moun ap manyen mwen, mwen vire tounen m pa pèsòn. Sa w ap di la? Wè li? M pap kite w nèt non, men m pral lakay ou, m pral ba w yon leson, m pral di manman w, m pral di manman w ki jan de moun ou ye. Ou pa moun, on rès moun ou ye. Genlè sa moun, genlè kot. M pa anvi pale ankò. Oh! Sak pase madanm nan la? Kounya w chita wap pale avèk moun nan li gentan di w yo te zanmi l te envite l nan jounen. Men talè gon bagay wi. Èske ou kwè se pa paske m di m alèz avèk Jimmy anpil fòk mwen ale nan jounen an avèk tout Jimmy an? Kòman fè e lè m fin di Jimmy pral nan jounen an e lè sa a manzè gaye nan eta sa konsa? E sak dwòl la, li di m konsa, moun vin chita sou mwen, moun ap mande m kote moun nan, m pa wè l. Bon mwen kounye a menm pou kont mwen. Men, si te gen moun la kounye a la, m panse ke manzè ale, lòt moun nan t ap vin jwenn mwen. Kot moun nan? Ooh, bagay sa ban m tèt fè mal mesye. Ah, moun nan, li oblije kreye yon bagay kanmenm pou l nan zan avèk ou. Hein? E w chita w pale avè l byen pwòp wi. Bagay la fè m mal wi. M pa konn kòman m pral eksplike bagay sa lakay mwen non. Sa fè m mal. Ou wè jan w konpòte w? Èske w wè Roro se menm moun avè w? Sa w ap di konsa? Paske m met bagay kout lan, m pa legliz, se sa k fè moun lage? Non, m pa moun lage. Limyè pa mele a tenèb, cheri. Sa w ap di la, m pa moun lage. E yon jou, m ka fè menm wout nou fè a. M renmen Roro. Roro pral fè w fè menm wout lan? Ah cheri, pa fè sa madanm. Ou mèt di sa w di la cheri a, ou p ap rive konvenk mwen. Paske m tèlman renmen frè m nan, m pa ta renmen l tonbe nenpòt kote, m di w sa deja. Epi w pa renmen m? M se zanmi w. Non, m ka renmen w antanke zanmi. Men lanmou m gen pou frè m nan avè lanmou m gen pou ou l pa menm. Ah, fò w pa fè sa. Ou gentan dekontwole m la avèk sa w di an. M dekontwole w? Machè, an pasan mwen menm, m di w sa deja. Ou p ap ka bon nan Roro. Ou mèt tcheke yon lòt kote. Bon, pou valè nèg ki gen deyò a e Roro renmen. Oh. Dat sa rive, dat sa ap rive, ou gen dwa wè mwen 10 000 nèg k ap ede m, k ap fè tout sa k nesesè pou mwen. M pa renmen yo, se Roro m renmen. San m al avè l, san m mache pou li, anfen. M tèlman renmen l, m p ap ba w manti. Yo, se jan m di w lan, man. Manzè se yon dyab, manzè se yon dyab, man, yon dyab an pèsòn, man. Kòman menm fanm sa, jan l gen bèl vizaj sa, ou di dyab, man. Bèl figi pa vle di moun, man. Manzè se yon dyab an pèsòn, dò. Men sa l fò. Ou imajine w, kòb lekòl ou ap vini, w ap kraze l pou yon fi. Se pandan l ap pran yon moun menm ki pa menm ka itil li, ki pa menm ka depanse de gouden pou li, man. Ou vle di manzè gen lòt nèg sou ou, man? Of course, man. Sa pou m di w ankò, man. Mesye, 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 sa k gen la? Oh! Oh! Sa k gen, frè? Gen plizyè jou m pa wè papa. Wè pou di ou chita nan mitan moun la konsa. Ou konnen w pa konn sa k sot pase m la, yo. Misye pa ka pou m non, man. Sa k pase, konpè? Misye pa ka pou m. Mesye, pran san nou, pran tan nou, m pral eksplike nou yon bagay. Mesye, nou konn ti madanm mwen, pa vre? Of course. Se ou k pou di nou, paske ou tèlman entèlijan e ou k pou di nou kisa k gen. Ebyen, mesye, men sa n ap fè. Pran san nou, pran tan nou, m pral eksplike nou yon bagay. Epi, n ap ban mwen. Pandan m chita avèk ti madanm mwen, n ap bay ti blag nou bay sa yo, n ap dyaloge. Kòman manzè rete konsa, manzè chanje, menn. La, manzè di m konsa, wi, ou te gen fanm, ou pa t janm di m sa. Bagay, m di, oh, cheri, kote w jwenn avèk koze sa? Bon, men fanm nan sou ou, men l chita sou ou, men l ap manyen w. Mesye, pandan m avèk fi a, mesye. Mande m kot fi a soti, m pa konnen, men m pa wè anyen non. Bagay la deranje m baz, li domine m wi menn. Pa di m sa w ap di nou an se yon rèv w ap fè monchè. Kèl rèv la? Bon men m avè nou la mesye n ap pale de rèv menn. M tèlman renmen Roro, antoulèka m sere yon pòz spesyal pou li. M pap rete tou non. M pa t al ba yon lòt nèg pòz spesyal sa. Ah m pap okipe w, m ale, n ap pale tande cheri. Sante w byen. Wey! Kounye a moun nan nan tout vye tenten. Kounye a m gen bèl ti frè m sa e li ta ben lage nan men m. Kounye a ben Dayi la doup pen doup sa. Kote w ka nan moun sa yo? Se fanm yo di w la wi baz, fanm, dyab an pèsòn, kèk pretèks li bezwen, kèk lòt nèg li wè l enterese. Kèt, mesye pa di sa konsa, pa kouri pale konsa mesye, menm lè m eksplike nou se menm nou ye men pa kouri pale konsa. Pa kwè nan madanm ou frè sa m pral di w. Men di l konsa menm. Mwen m kwè ladann nou mesye. An men kwè baz. Sof ke sa k rive a m pa konprann kòman l fè rive menn. Pran devan. Oh li pi menn, di m yon bagay menn. Ah. Oh. Tèt mwen tèlman pa la madanm, kòman w ye la? M anfòm. Sa genyen? Tèlman santi m gen pwoblèm, m pa konn sa pou m fè. Loudmia cheri, ki pwoblèm ou? Judith, Roro k ap ban m pwoblèm konsa wi. Sa genyen a Roro? Bon w konnen, depi avan yè ke l rele m, ke l di l bezwen m. Epi m fè yon parèt yon kote, m al chita m ap pale avè l. Pandan m ap pale avè l konsa, n ap planifye kèk bagay ke nou gen pou n fè pou wikenn nan, ou konprann? Epi pandansetan ke m wè yon fi ki parèt k ap pase men sou li, k ap bo l, k ap pase men nan tèt li. Ou pa nan reyalite a ki fè ke w pa ka konprann mwen. Men si w te la, ou t ap konprann mwen kanmenm. Bagay sa tèlman fè m mal. Ki reyaksyon w? Oh, sa pou m fè pou vakabon? M pouse l, m vire do m m ale. Wè jamè. Pou mwen la e reve w ap reve. Paske sa w ap di a la se yon bagay ki konplètman enposib. Imajine w, nèg la avèk madanm ni frè, y ap pale de tou e de ryen epi pou yon fanm soti kote l soti, nèg la di w konsa fanm nan reklame l, chita sou li, fè tout jan de bagay sa yo kounye w ap pale. Yo menn, misye nan rèv monchè. Ou panse se yon bagay ki reyèl menn. Misye ap pale sa l pa konnen menm. Piga misye dòmi l sot dòmi epi l vin lage yon bouyi, yon bouyi. Mesye, nou pa zanmi m ankò? Kòman n pa zanmi w lan? Nou pa zanmi m ankò mesye. Men si w ap pale tenten fòk nou ka di w sa menm. Tenten m ap pale mesye. Yo, sa w di an reyèl? M ale tande mesye. Ay nou pa konn byen a moun mesye. Men Roro pa di fanm nan anyen tou, Roro pa. Senpman l ap pede di moun sa, oh m pa wè anyen, m pa wè anyen, m pa wè anyen. Pandansetan ke m wè moun nan k ap chita sou li a, ke l di l ke l pa wè anyen. Kòman w ka konprann bagay sa? M pa konprann. Bon, sa k pi fasil pou li a, m ap jis fè l. Si se moun nan ke l pi renmen, m ap kite l pou li. Jan w renmen w? Roro renmen w anpil wi. Ou panse si l te renmen m, tenten sa l fè a ke l t ap janm fè l? M pa wè kisa m ta di w pou bagay sa. Paske Roro renmen w anpil, m pa kwè Roro ap fè yon bagay konsa. Tonnè boule m Judith, sa m di w a se verite. Ant ou pa kwè m ou pa. M pa kwè w, m pa chache. Enben oke Judith, w a wè l. M pa kwè Roro ap fè yon bagay konsa. Enben oke, pi devan w a wè l tande. Enben oke, w a konprann mwen sa m te konn ap di w la. Pa gen pwoblèm non. M ap di timoun nan yon bagay ke l pa kwè. Pandan ke m wè bagay la a de zye m, ke l ap di m ke l pa kwè. Enben oke. M pa gen pwoblèm non. Tout sa k pa kwè, m pa gen pwoblèm. M si ret nan mwen menm. Yon bagay ki senp li ye. M ap ret nan mwen menm. Ou gentan sot ranpli misyon m te voye w ranpli a? Wi. Ok, ou wè mesye a? Mwen wè l. Nèg sa a, se kòmsi avè l manman m te koupe lonbrit mwen. Se li m vle pou nèg mwen. Se poutèt sa m voye rele w pou w al chache l pote ban mwen. Ou tande m? Ok. Se pou sa m voye pran w, m voye chache w kote w ye a, pou w fè tout jan l ye pou pot nèg la ban mwen. Epi ok, ou konnen se mwen menm ki Jezabèl la. Depi w annafè avè m ou pa annafè a nenpòt moun. Enben ok, m ta swete sa. Ou konnen depi m vle yon bagay se li k pou pase. Paske se mwen k mèt ou e mwen k voye rele w. Ah! M byen kontan w konn sa. Men fò w konnen tou mwen menm se san m bwè. Fò w chache nèg pou pote pou mwen pou m bwè san.